Jodi a nan men doktè Ariel Henry. E mentnan jodi a la, Ariel Henry li gen full kontwòl sitiyasyon ke l bay rezilta nan kesyon ensekirite a. Ke l bay rezilta nan kesyon lavi chè a. Ke l bay rezilta nan kesyon gaz la. Peyi ap tann sa a kòm rezilta imedya. Donk nan men doktè Ariel Henry. Dosye gaz la? Dosye gaz la, ensekirite a plis lavi chè a. Gaz la pral monte. Ok? Peyi ap tann rezilta sa la nan moman n ap pale a la. Mentnan, Doktè Ariel Henry pa t ap kapab avanse la san le soutien de l'ancien président Joseph Michel Martelly. E m te di l sou tab Maten Deba. Depi lè bagay lan fèk fèt, nou te pale isi a de récupération du pouvoir. Kòrèk. Nou te di sa deja, madanm, mesye, emisyon an se te fè. Donk le prezidan Michel Martelly, li rekipere pouvwa la nan moman an. Si w moun pa dakò, anbake. Non, men si w pa konn li, si w pa konn li, pa konn li. Lè m di pa konn li a, se pa kòm nan lè w ap fè bagay alfabè fransè, non. Si w pa ka rann konprann, si w pa ka fè yon lekti de la situation en profondeur de la conjoncture, ok, si w pa ka li konjonkti a, ou p ap konprann sa m ap di a maten an la. E nou konnen pou kore sa w di a. Joseph Michel Martelly a récupéré le pouvoir jodi a la. E yon récupération ke l fè avèk justement la complicité de secteur de l'opposition, pou m pa di opozisyon menm. Wi. De moun ki t ap goumen avè l sou prèt, alò, ki te swadizan t ap goumen avè l. Swadizan t ap goumen avè l. Paske yo pwouve la, yo pa t ap goumen avè l. Paske gon bagay m pral tann nèg yo la. Nèg yo te konn ap fè moun soti nan lari avèk yon slogan, bon, se pa yo menm non, yo te vin antre ladann tou, kot kòb Petro Caribe, Petro Caribe sesi, Petro Caribe sela. E masak yo. Pa menm ale nan masak la. Wè n ap peye e trè chè la. Trè byen. Dèt nou nan bidjè a la. Chak bidjè ki, gade, gade, gade dèt eksteryè nou nan chak bidjè ki soti pou wè. Dèt sa yo li pa lòt ke dèt Petro Caribe. Petro Caribe, kòrèk. Kòrèk. E jodi an, mesye, nèg kounye a nou gen pouvwa nan men nou. Nou t ap mande jistis pou Petro Caribe, nou t ap mande chache lajan Petro Caribe. Kòrèk. Kounye a nou gen pouvwa nan men nou. Kounye a popilasyon ap tann repons nan men nou. Ki repons? A wi. Yo oblije bay repons wi. Ki repons yo va bay la? Oh! Ekoute, ou ta pase la José Lexidor. A wi, yo oblije bay repons. Madam, mesye, sa pou nou konprann nan sa n ap pale a la. Gouvènman sa ki monte la, rekiperasyon pouvwa sa pa le prezidan Joseph Michel Martelly. Ou chita menm kote avèk moun ke w t ap site nan Petro Caribe kounye a. W ap di m sa w pral fè. Gen de bagay ke fò nou antann nou sou yo, nou p ap janm wè nan peyi a. Nou p ap janm wè jistis pou le prezidan Jovenel Moïse. Nou p ap janm wè jistis pou le prezidan Jovenel Moïse. Oh. Pa pale konsa. Nou p ap janm wè jistis pou le prezidan Jovenel Moïse. Ay, premye bagay la. Dezyèm bagay la, afè bagay dosye Petro Caribe, retire sa nan lespri n, se yon dosye k fèmen. Hein? Retire sa nan lespri w, monchè. Tout moun ki mouri nan manifestasyon pou Bondye, pou Bondye. Pou fanmi yo. Wè, pou fanmi yo. Ok? Nou p ap janm wè bagay konsa. Jodi a prezidan Martelly pran kontwòl sitiyasyon an avèk doktè Ariel Henry, ok, kòm pyon ke l avanse. Ebyen jodi a la, donk PHTK repran pouvwa l, madam, mesye. E m ap di sa. Byen antandi, gen de pati ki refè tèt yo an sant politik. Yon pati kòm Fusion pa egzanp. SDP jodi a la, lekip de lopozisyon, André Michel, Nenel Cassy, jodi a yo gen gwo moso gato nan men yo. Sa fè yè mwen te di. Alò, DIRPOD an jeneral. Wi, DIRPOD an jeneral. DIRPOD de de ministè. DIRPOD an jeneral. DIRPOD de de ministè. Donk jodi a la, madam, mesye. Epi MSPP, epi Fusion. Fusion, non, wi. Wi, wi. Fusion, alò, MSPP avèk lòt. TPTC. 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 E yo pa gen lòt direksyon jeneral. Edikasyon nasyonal, se kiyès ki bay li? Edikasyon nasyonal, PHTK. PHTK, trè byen. Ok. E Michel Martelly ki bay li. Trè byen, trè byen. Donk, sa vle di ke jodi a, madam, mesye, men sa ki la a. Men sa ki la kòm tablo. Men sa ki la kòm tablo. Men, fò w poze tèt ou kesyon, wi. Alò, e moun Fusion li ye tou, wi. Nespri, e moun Fusion tou, wi. Wi, Fusion, men wi, men. Se moun Fusion li ye. Fusion tou, mon frè. Men se pwòch Tèt Kale. Wi, moun Fusion. Moun Fusion, pwòch Tèt Kale. Donk, gon konpwomi la, gon bagay ki brase sou tèt Nesmy. Nesmy. E li konpoze de twa sektè la, mete ansanm la. Vwala. Epi li retounen donk nan tèt edikasyon nasyonal. Byen ke jiskaprezan, dan lopinyon, tout moun ap poze kesyon, kisa Nesmy te fè nan edikasyon nasyonal pou l tounen ankò kòm minis? Se sa wi, dan lopinyon, madanm, mesye. Kisa l te bay kòm rezilta konkrè, reyèl? Palan de tèt kale, Michel Martelly. Michel Martelly move anpil lè mesye a sòti nòt voye mande machin. Wi, fè l byen. Oh! Si tèt kale, si moun tèt kale yo, gon bagay yo vekse. Gen anpil nèg yo, gon ekip jovenelis tou ki pa vle wè Valbrun non. Yo pa vle wè misye. Pou bay sa, bay nòt sa wi. Yo pa vle wè misye. Oh! Machin yo pou kiyès yo ye mesye? Se pa pou leta ayisyen? Ah ah! Gade, si yo, gade, si wè Valbrun pran kou sa l pran la, Valbrun pran kou a, gen tout kalte moun ladan l. Yo te ka asasine Valbrun wi. Ah oh! Ah! Yo vekse anpil. Ok. On pakèt moun la. Paske misye mande machin. Donk madam mesye donk kenbe tablo a. Li mande, li pa mande machin pou l al lakay li epi yo fache. Non, yo, mesye yo fache. Sa sa vle di? Sa vle di ke ou deja gen yon ide ki jan eleksyon kapab ye si 32 me maten. Ou deja gen yon ide. Nèg sa yo, yo kounye a yo kontribye bèl sa k bèl la mesye. Mwen m trè kontan. Jean Michel Martelly pran pouvwa la? Ah monchè! Mesye! Ah monchè! Mesye! Mwen m ap ri, mwen gade, m ap ri wouj! Mesye! Mwen m ap ri wouj! Lè ke w kontan kòmsi w la. Figi nèg sa yo mesye, mwen ki te pran pòz. Wi. Yo gon pwoblèm o wi. Si nou pa mete tèt nou ansanm, si nou pa bagay, phtk ap tounen nan figi moun ankò. Men kounye a n al kontribye pou nou pou Yo konpoze epi yo pote pouvwa a bay phtk ankò. Ah monchè. Ok. Bravo Michel Martelly! Bravo Michel Martelly tèt kale! Michel Martelly se yon politisyen. Gen nèg sa yo. Martelly moutre l pi politisyen ke yon pakèt nèg la ki t ap plede pale nan radyo e agoch adwat kòmkwa yo se gwo politisyen, gwo teknisyen an politik. Moun yo moutre, Martelly moutre ke enben li menm yo t ap di ki pa t al lekòl, ki pa t byen, li menm ki t al nan enben li moutre yo li smart pase yo nan E koulye a Martelly pral danse sou yo. Wa cheri! Michel Martelly! Tèt kale! Ou pa konn ti Michel Martelly mwen la? Sweet Micky vè Michel Martelly. N ap fini emisyon avèk Michel Martelly nèt. Wololoy! Sweet Micky! Mezanmi! Martelly pran pouvwa nèt mezanmi! Chawony lan pran pouvwa nèt! Ayayay! Martelly, donk a repris le contrôle de la situation. Antouka. Gadon pouvwa! Donk si n konprann, n a konprann. Assassinat du président Jovenel Moïse, si n konprann, n a konprann. Ok. Mentnan, gon kou ka se kou sèk wi la, m pral ba nou l talè. M pral ba nou l talè. M ap fin gade aspè Ou nan menm liy nan la wi. Gen bagay m pral di la wi. Nan menm liy nan. Ayayay. Mentnan kisa k pase madanm mesye? Tè, bon djab Ayiti. Batay, nou sonje sou dat maten deba, sa n te di w? Nou te di w ke Aprè asasina prezidan Jovenel Moïse la, dayè, depi nan fineray prezidan Jovenel Moïse, ou te wè figi madam Martine Moïse k ap gade prezidan Michel Martelly. Donk gon batay, madam mesye, gon gè fwad sou asasina prezidan Jovenel Moïse la ant lansyen prezidan Joseph Michel Martelly e lansyèn premyè dam madam Martine Moïse. Ret swiv pou nou wè fò Martine Moïse pran anpil prekosyon pou l pa elimine totalman. Sur tous les plans. De la scène politique. Sur tous les plans. Sur tous les plans. E pa sèlman lè yo touye w al anba tè non. Gon plan. Ok. Gon plan. Yo ka asasine w. Mwen di w sa wi. Ha! Mwen di w sa Esaïe César. Ou pa egziste menm non. Mwen di w sa Esaïe César. Ay, ay, ay. Fòk madam Martine Moïse fè anpil atansyon, fò l pran anpil prekosyon pou l pa elimine totalman de la scène politique en Haïti. Dayè nan nivo gouvènman sa yo pa dakò bay Martine Moïse ap peye flannen an. Ok. Non men. Si paske jodi a la Martine Moïse pa gen pouvwa, li pèdi pouvwa e se kounye a li pèdi pouvwa. Mentnan, sa k ap pase o sen dè jovenelis, sa k ap pase la? Gon malèz wi la. Gon malèz paske kan sa kankannen wi la. Kan sa kankannen. Madam nan di li menm li retire tèt li. Li pa ka konprann moun yo al koabite. Ki madanm? Madam Magali. Magali Habitant. Ah, Magali. Madam nan di li retire tèt li nan jovenelis yo. Gon malèz anraje la, mon frè. Wi. Epi jovenelis yo menm rapid rapid. Gon malèz anraje la. Gen toujou yon nòt sòti, kisa nòt la di? M al gade nòt la. E kote sa nouvèl Sa nòt la di? E nòt la di, nou menm lè jovenelis, sesi sela, ok. E rasanbleman dè jovenelis. Se pa sa? Pou demokrasi, RJD. Ah, pou la demokrasi. Rasanbleman dè, alò, rasanbleman jovenelis yo pou demokrasi, RJD, salye laprès an jeneral ak tout popilasyon ayisyèn nan. Rasanbleman Jovenelis pou Demokrasi ap kontinye batay epi mande jistis pou Prezidan Jovenel Moïse mèsenè lokal ak etranje asasinen lakay li 7 jiyè 2021 an. Depi dat sa a, asasen yo kontinye antann yo nan tèt Leta a pou separe pouvwa. E pa de plen. Kanpe an kwa pou prezidan an pa jwenn jistis epi pèsekite moun yo idantifye ki pwòch defen an ki ap mande jistis pou li. Pèp ayisyen rive byen konprann batay prezidan an se te batay pa li pou l te rive jwenn yon demen miyò nan onè, respè ak dinite. Nan sans sa a, wi, nan sans sa a, n ap denonse separasyon pouvwa premye minis Ariel Henry ki sispèk nan krim 7 jiyè a fèk fè la a nan konplisite ak atoufè parèy li kont enterè pèp la. Ala pèp ka pase mizè. RJD pa nan separe gato ak Ariel Henry ak tout akolit li yo. Nou pote yon demanti fòmèl ak tout traktasyon ak divèsyon k ap fèt sou non Rasanbleman Jovenelis yo pou alò pou demokrasi, RJD. Donk, sa vle di sa n di a talè a. RJD ap fini pou di popilasyon nan 4 kwen peyi a pou li rete je kale, mobilize pou batay la kontinye jiskaske lajistis rive rekanpe sou 2 pye l epi mare tout bandi ki enplike nan kò asasinay ki fèt sou prezidan an ak sou tout lòt konpatriyòt ki tonbe prèske nan menm kondisyon yo. Jistis pou Ayiti, jistis pou prezidan Jovenel Moïse, batay pèp ayisyen an p ap kanpe. Ok. Sa se. Donk sa vle di, èske n konprann?